Kòman nou ye, kòman nou ye? Mbappé k ap fè koze. Byen avan ke mwen pale de Mbappé maten an, ki vini aksyonè majoritè nan ekip Caen an, ebyen, mwen pral dabò wè yon ti istorisite de ekip Caen an. Ekip sa a ki li menm ap evolye aktyèlman nan dezyèm divizyon fransèz. Caen ki se yon klèb ki fonde an 1913, yon 15 oktòb. Ebyen, ekip sa a ki pa genyen gwo pase nan zafè foutbòl pwofesyonèl nan wo nivo an, li pa genyen gran pase. Se yon ekip meyè pèfòmans nan chanpyona de Frans, se te yon senkyèm plas an 1992. E ekip sa a tou ki ranpòte Lig 2 an a 2 repriz, bon se pa gwo bagay, 1996 e 2010, li rive nan demi final Koup de Frans, se te an 2018 e l te finalis Koup de la Lig fransèz an 2005. Aktyèlman, ekip sa a ki nan yon faz de rekonstriksyon, ebyen Kylian Mbappé ki achte, ankò rachte stad Malherbe Caen. E Mbappé, misye de jou an jou k ap vin pi selèb. Konbyen jwè foutbòl nou konnen e pandan y ap jwe ki achte yon klèb? Pa gen anpil. E Marcelo nan yon pwojè parèy, men le cas de Mbappé c'est beaucoup plus impressionnant e c'est plus intéressant paske klèb Mbappé rachte an, ki se Caen, se yon klèb ki nan dezyèm divizyon fransèz. Sezon pase an, ekip sa te sizyèm nan dezyèm divizyon an. Si l te fè pati 4 ekip de tèt yo, li ta pral jwe baraj pou l monte nan Lig 1 an. Enben, kisa sa vle di pou nou? Yon ti jèn, tout sa n te kapab repwoche Kylian Mbappé, bon, moun ki pa fanatik li yo di l egoyis, gen moun ki di Mbappé se yon moun ki, nan tèm ayisyen yo konn itilize l lan, misye aristokrat, legosantrik. Men kounye a, sa pou nou wè nan jwè sa. Tout sa n ap di pou Mbappé yo, se ògèy la. Pa gen ankenn moun k ap yon kote, li wè yon lòt moun ki ta sou tèt li e pa pi byen travay pase l, ki p ap revòlte. Misye gon lè Mbappé te di, li dwe pran plis responsablite nan Paris Saint-Germain. E sa fèt. Mwen menm, kòman m konprann tip la? Mbappé mwen konprann li jodi an kòm youn nan pi gran modèl ki genyen nan foutbòl lan aktyèlman. Se modèl pou n swiv lan, nan tanperaman, gen de jwè nou wè e ki plen talan, men yo pa briye otan ke Mbappé. Ebyen jodi an jwè foutbòl sa, l ap briye sou teren e andeyò teren. Arive Mbappé nan Caen, sa ap fè ke ekip sa, moun wè l yon lòt fason. L ap plis ka atire jèn talan yo, ap gen yon meyè pwojè. E lòt bagay pou nou apresye nan ka Kylian nan, se ke jwè foutbòl sa, misye ki an pafèt kolaborasyon, li an amoni ak antouraj li. Tout sa n ap di de Mbappé an, se paske dabò, li genyen yon bon antouraj k ap ba li bon konsèy, k ap oryante l. Dayè, manman Mbappé, papa l, fè pati de klan l lan. Se pa yon timoun ki pantan sou lajan epi k ap pran plezi l. Men Mbappé travay, li fè lajan. Dayè, papa Mbappé te di, gen de kote l ap rive jodi an dan lemond, se gras ak pitit li Kylian Mbappé. Enben, misye, li sèvi ak talan l pou li kapab e briye. Li sèvi ak talan l pou l fè kòb. Ebyen Kylian Mbappé, misye montre ke li se yon envestisè, li se yon vrè lidè, li rachte 80 pousan nan ekip Caen an, e li peye 20 pousan, li peye 20 pousan nan dèt ekip sa a. Li rachte ekip lan pou 20 milyon 80 pousan, e li peye 5 milyon nan dèt ekip lan, e sa fè 25 milyon Kylian Mbappé depanse. Bon, gen moun kapab di, bon, an Frans, se petèt youn nan chanpyona, nan 5 chanpyona majè yo, kote ekip yo pa koute twòp kòb. Sa vle di ke li kapab pi fasil pou yon jwè, ankò yon envestisè, achte yon klèb an Frans. Men, se pa sèlman la pou n wè l. Nou dwe wè l tou, Mbappé ki pwouve ke li se yon patriyòt, li se yon nasyonalis. Wi, nou wè kote pozitif la, kote mwayen an, dayè kan se yon ekip ke Mbappé pral leve, li pral ba l yon lòt dimansyon. Paske Mbappé kòm lidè, Mbappé kòm aksyonè majoritè, e sètènman an pafèt kolaborasyon ak klan l lan, ak antouraj li, l ap genyen yon vizyon avanse pou ekip sa a. Ebyen, Kylian Mbappé, misye jodi a, ki montre, si n ap pale de pèsonalite piblik dan le mond, nou pa ka pase akote de misye sa a, nou met anpil aksan sou li. Misye fè sa Cristiano Ronaldo pa fè, èske se pwojè a l pa genyen, se ide a l pa genyen? Paske kisa Mbappé fè? Se de foutbòl lan l viv, se foutbòl lan ki mete l nan nivo sa a. Li sèvi ansanm avèk li. Men ki kote l grandi? Li grandi an Frans, se la l fèt tou. Sa vle di ke Mbappé, li pa vle Lafrans pèdi eritaj sa a, l ap kontinye sèvi Lafrans, men nan yon lòt nivo. Ebyen, Mbappé, misye montre tou, li se yon moun ki wè vè lavan. Kòmsi, misye vle fè foutbòl fransè avanse. Nou pa konnen nan 5 an, nan 10 an, ki kote Caen ap ye. Se kesyon sa pou nou poze, wi. Paske Mbappé pa pral pou yon ekip san ke l pa gon garanti. Nou jis gade kòman jwè sa mennen karyè l. Mbappé se jwè ki fè gran ekip pran plis tan nan negosyasyon avè l. Se pa sezon sa Real Madrid bezwen Mbappé, men misye pran tan, li analize bagay yo, e a chak fwa ke valè machann li ap moute, a chak fwa l ap fè rezilta nan Paris Saint-Germain, sa ap fè ke Real Madrid wè l yon lòt fason. E se yon jwè ki kanpe rekritman Real Madrid, kòmsi ki fè Perez ap panse, bon, kòman pou l rekrite? Fò l ta rekrite yon jwè ki pa nan dimansyon Mbappé, lè m di dimansyon, petèt yon jwè ki pa pral batay pou ke l gon plas ekstraòdinè, yon jwè ki pral batay pou premye plas yo. Men ou wè l pran, Real pran Joselu, 1 an, epi Mbappé ap vin pran plas li. Sa vle di ke jwè foutbòl sa, misye sèvi avèk talan l, li briye. E ògèy misye ap mennen l, moun pa ka wè Mbappé kòm yon egoyis, paske sa l ap fè la yo, se pa bagay egoyis. Wi, moun kapab di pou l fè kòb li. Men, lè yon klèb fransè ap briye, ki gen Mbappé ladan l, se pou Lafrans. Se avantaj Lafrans. Paske, mine de rien, jodi an la, fokis lan dwe sou Mbappé an Frans. Nan kèk ane ankò, kan l ap pran yon lòt dimansyon. Sa vle di ke Mbappé, misye ki vle fè foutbòl fransè avanse, misye konpòte l tankou yon ajan de devlopman, li vini youn nan pi jèn foutbolè, ankò youn nan pi jèn envestisè ki rachte yon klèb pwofesyonèl. Tout sa, se pou Lafrans, se pou avansman foutbòl fransè an. Ebyen, jwè foutbòl sa, misye genyen merit li, li pral atire gran envestisè, li pral atire gran sponsò sou ekip Caen. M te vrèman kontan m te kapab ansanm avèk nou jodi an. Abòne a paj Facebook Spòtografi, a paj Facebook Aydens Joseph e chanèl YouTube Spòtografi. M ale.